Oh, zanmi m yo, zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Kòman nou ye? Salye nou tout. Salye nou tout nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa. Kijan nou ye? Èske n la, èske n la, èske n gentan dòmi? Bon, kilè l fè la? L fè apèn gen 11 è 24, m pa konn pou nou. E, m te nan lari, m apèn antre. M apèn antre, pataje live la. Depi nou moute, pataje. Nou konn nèg melon an. Depi nou wè m live nan moman sa a la, nou konnen gen bagay ke nèg melon an pral pale. Pataje live la zanmi m yo. Lage l nan plizyè gwoup. Nan tout gwoup ke nou jwenn lage l. Ede m fè sa, lage l nan tout gwoup ke nou jwenn yo. Kijan nou ye, kijan nou ye? Kijan jounen nou te ye zanmi m yo, kòman nou ye? Pataje videyo a, pataje live la, pataje l. Pataje l zanmi m yo, pataje. Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Bon, m swete nou tout nou trè byen. M swete ke nou anfòm nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa. Jodi a ke lapolis la fè m santi m kontan, santi m ozanj, kè m kontan. M felisite lapolis. Felisite lapolis paske lapolis fè yon bèl travay jounen jodi a. Felisitasyon avèk lapolis. Felisitasyon ti mesye. Ti mesye felisitasyon. E nou sonje m te di sa maten an. E lapolis la, se pa kapab lapolis pa kapab. Lapolis se pa kapab li pa kapab. Lapolis la gen pa gen ekipman pou l travay. E te gen m te rive la. Lapolis la se ekipman ke l pa gen pou l travay. E si lapolis la te gen ekipman, lapolis la pwouve ke l te ka travay. E lè w gen yon polis kote ekipman yo, nou dwe panse avèk sa. Achte yon seri de, achte yon seri de tank pou polisye yo, yon seri de tank kote yo antre nenpòt kote san pwoblèm, san kè sote, paske sa yo, yon seri de tank nou konn wè sòlda yo genyen, k ap woule sou chèn. E gen yon seri de peyi ki chak ane ke yo chanje yo, olye ke n al fè yon koperasyon avèk Kolonbi, m wè se yon bèl bagay. Men, si se mwen menm ki te nan tèt peyi a, oubyen si se te mwen menm ki te minis jistis, minis defans, nou ta dwe panse yon lòt fason. M konnen moman yo, ensekirite ap fè pale de li. Koperasyon Ayiti-Kolonbi a, li ka pote fwi. Men, kòb sa a m t ap envesti l, m t ap achte ekipman pou lapolis la. M t ap achte ekipman, m byen ekipe lapolis la, paske Kolonbyen sa yo ki pou gen antre nan peyi a la, e materyèl ke yo pral itilize pou ede lapolis la fè travay la, aprè yo prale, lè yo prale, yo prale ansanm avè l. Nou gade kisa minista te fè. Minista vin a tout ekipman l, yo sou tout tèritwa, lè yo prale, yo pa kite anyen, y al a tout. E kòb sa ki pral envesti la, ki kote kolonbyen e sòlda kolonbi yo gen pou yo antre nan peyi a, si m panse ke yo gentan la, ou wè kòb sa, e an nou te envesti l, achte ekipman pou lapolis la, achte yon seri de materyèl k ap itil e k ap rete pou peyi a tou, paske lè sa a, nou pa dwe panse avèk bagay jodi epi demen, paske lè te gen minista, nou te di ke Ayiti prè, gen sekirite, e minista mèt retounen. Ok, minista retounen vre. Apre sa, nou wè nou retounen nan menm bagay la ankò. Men si se lapolis la ki te byen ekipe, ki te gen tout materyèl li, m panse menm si nan lapolis la gen kèk grenn ki pa bon, men ekipman sa yo, yo t ap efikas pou lapolis la fè travay li. E pou m pa rete twòp, ou konnen m pa gen anpil tan, l gentan byen ta bò isit la la. E evazyon sa ki fèt yè a, e nou wè E jodi a, m santi m kontan, paske m kontan. M kontan. E m pa kontan pou lanmò k fèt la, men m kontan etanke Ayisyen. Paske peyi, lè moun depi w ap bay pwoblèm, si prizon twò piti pou ou, ou pa ka rete nan prizon, ok, gen kote pou yo voye w. E m panse Loni koulye a, ONI, koulye a ONI gen bagay nan men l, koulye a l pral chache kiyès ki la, kiyès ki pa la, pou retire non moun sa yo sou sistèm nan. Ok, ONI, travay pou ou. Sa se travay pou l ye ONI, sa pa travay mwen, paske se ou ki konn bay kat idantifikasyon nasyonal koulye a la, al gade kiyès ki pa la ankò, retire yo sou sistèm nan. Retire, li pa, konprann, retire moun sa sou sistèm nan. Paske, nou gon peyi, nou gon peyi menm jan ak tout peyi. E koperasyon Ayiti-Kolonbi pou mande sòlda vin ede lapolis la, pou gade kòman n ka trake kidnapè sa yo, n ka trake gang sa yo k ap bay pwoblèm nan. Apre 2, 3, si yo fè 6 mwa, yo fè 1 an, oubyen yo fè 2 zan, apre 2 zan, vag ensekirite a pral retounen moute ankò. An nou panse pou nou ekipe lapolis la. An nou panse pou nou ekipe sòlda pa nou yo. Paske nou gon lame ki an konstriksyon. Nou gon lame ki an konstriksyon. Milyon sa yo ke n ap envesti a. Ann eseye achte materyèl pou nou gade kòman nou ka konstwi lakay nou. Paske nou gon peyi. Nou gon peyi. Paske Ayiti, a nenpòt moman, ènmi ka anvayi w. Paske yo ka anvayi w a nenpòt moman, yo fè tout sa pou yo fè, apre sa yo jere peyi a. Men si nou gon fòs ke n ap konstwi, ann konstwi, an nou mete tout fòs nou etanke Ayisyen, e moun k ap fè politik yo, an nou pa di ke yon lame k ap konstwi pou itil X, pou itil Y, an nou gade yon lame k ap itil peyi a, k ap itil pèp ayisyen an, kote k pral gen sekirite, kote lè lapolis la gen de entèvansyon ke l pa ka fè, l ap mande fòs avèk lame a, lame a ap entèvni. Lè sa a n ap gon peyi. Men tout tan ke se politik, tout sa k ap fèt nou di se politik, tout bagay k ap fèt se politik, peyi a ap ale mal, peyi a ap toujou rete nan kondisyon l ye a. Paske politik pa ka melanje nan tout bagay. Politik rete politik, men lè n ap fè peyi an nou gade kòman pou nou fè peyi. Paske jounen jodi a la, e nou menm etanke Ayisyen, e wout ke nou pran yo pa bon. Paske si n ap fè politik, an nou fè politik la yon lòt fason, an nou fè yon politik kote pou jenès la jwenn mwayen pou l rete lakay li, pou jenès la jwenn mwayen pou l edike tèt li lakay li, pou l travay. Men si n ap fè yon politik, se sèl nou menm ki la depi 30 an, se sèl nou ki pou toujou la, li pa bon. E jenès la kay lekòl la, jenès la al lekòl. Fòk jenès la jwenn kote pou l travay. Paske jounen jodi a la, an nou chanje sistèm sa a, an nou chanje mòd politik sa yo ke n ap fè a. An nou panse pou nou fè yon peyi menm jan ak tout lòt peyi. E jodi a la, e m felisite lapolis, e polis Latibonit yo, e nan Lestè, good job, paske nou fè travay la. E m felisite nou. E nèg ki gen pou vin prezidan peyi sa, ki gen pou vin minis, ki gen pou vini direktè polis, ki gen kèlkeswa pòs ke w pral okipe nan peyi a, an nou panse pou nou fè yon prizon modèn, yon prizon kote k pa gen kay bò kote l. Paske nou gen tè, prizon pa fèt nan mitan mache. Prizon pa konn fèt epi pou moun tout jounen nan bò li ap vann. Chak jou m ap di yon sèl bagay, an nou eseye fè yon prizon kote ou mèt te sove anndan an, lè w panse ou kite espas la, men distans pou sòti, lapolis ap gentan pran w. Nou n al Sendomeng, nou wè nan ki lye y mete prizon. Lè nou vwayaje n al nan lòt peyi yo, nou wè ki kote yo mete prizon. Prizon pa konn kote ki gen moun. Prizon se yon kote ki lwen. Lè, paske, gon bagay tou fòk nou sispann sa nan sistèm kaseral nou gen an Ayiti a. Lè nèg la nan prizon, afè moun ap pot manje pou li a, bagay sa fòk nou sispann avè l. Paske Leta, gouvènman dwe moun sa yo manje. Paske depi moun nan kondane, e sou kont gouvènman l ye. Menm si l pa t kondane, menm si l nan gadavi, Leta nou dwe l. Afè pou manman oubyen papa oubyen zanmi ap pot manje pou li. Paske gon seri de prizon k ap kase, materyèl yo vini e nan manje yo pote a yo antre. Se la yo antre, fòk nou sispann avèk bagay sa a. Si nou met moun nan nan prizon, nou dwe l manje, nou dwe l tout bagay, nou dwe l sante, paske lè l pa byen nan prizon an, e nou dwe l doktè, nou dwe l tout bagay. Fòk nou panse pou nou fè yon prizon, pou nou fè yon peyi. Paske lè nèg la nan prizon, nèg la se yon bandi li ye oubyen li fè yon kèlkeswa bagay li fè, se pa moman, se papa l oubyen manman l oubyen frè sè k pral nan pot manje ba li. Yo ka voye kòb pou li. Fòk nou fè yon sistèm anndan, yon sistèm enfòmatik, kòmsi moun nan, pandan l anndan prizon an, yon sistèm, li ka achte sou telefòn nou met anndan yo, yon seri de konpitè e tablèt ki dwe anndan prizon an pou moun sa yo. Lè yo bezwen achte e nan kòb ke yo genyen, yo pa bezwen al bay polisye oubyen yon tèl moun al achte sa pou yo. Y achte l, y achte l an lin, epi yo gen jou pou yo vin libere l pou yo. Fòk nou panse pou n fè peyi. Konprann? Lè sa a, ou pa gen pwoblèm non, moun nan ka voye yon anvlòp, li gen kòb ladan, epi nan administrasyon an, gen moun ki pou depoze kòb sa a sou kont moun nan, nou bay moun nan yon kont. Fòk nou panse pou n fè peyi. Peyi, se peyi n ap fè, se pa blabla, fòk nou panse pou n fè peyi. Paske tout tan se moun k ap pot ti moso manje pou moun nan, e nan prizon, tande moun ap mouri grangou, e gouvènman, nou la, fòk nou panse. Fòk nou panse pou n fè peyi menm jan ak tout peyi. Lè nou kondane yon moun, moun nan ap pije pèn li anndan, nou dwe l tout bagay pou jiskaske pèn li an fini. Si se tout tan l ap fè, nou dwe l jiskaske nou antere l. Oubyen si l ap fè dizan, moun nan dizan, dizan, li ka gen moun ki voye ti bagay pou li, wi. Paske pou l achte, l ka bezwen achte yon bagay anndan, e pandan l anndan, men gen yon sistèm an lin l achte l, yo pote l pou li. Pandan ke l ap vini an, gen nan administrasyon yo fè tout tchèk, yo gade kòman tout bagay ye, èske tout bagay nòmal. Fòk nou panse pou n fè peyi. E pa kòmsi voup, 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 vide tout bagay politik. Yè m ap gade m vini, yo di e pral gen eleksyon, tout bagay. Non, fòk nou panse, peyi pa fèt nan kondisyon ke l ap fèt la. Prizon pa konn fèt nan mitan moun. Paske nenpòt envazyon ki genyen, moun ki alantou yo ap viktim. Yè si e pa t nan lè manje l te ye, paske nan midi, midi tout moun ap manje petèt. E se sa k fè pa t gen plis moun, pa t gen plis dega. Ou konprann? Se sa k fè pa t gen plis dega. Men si n ap fè peyi, ann panse pou nou fè peyi. Ayisyen, ann nou panse pou nou fè peyi. Lajenès, ann panse pou nou fè peyi. An nou panse, se pa bloup bloup tout jounen, se pa goumen. Se pa goumen se nou k pou nan plas sa, se pa goumen se nou k pou jere bò sa. An nou panse pou nou fè yon peyi menm jan ak tout lòt peyi. Paske pitit pa m, pitit pa w, fòk yo fyè, lè y al lekòl, fòk yo fyè etanke Ayisyen. Nou menm, si n gen yon timoun nou vle al avè l ann Ayiti, fòk nou, lè l rive ann Ayiti, fòk li viv, fòk li wè kote nou soti a, fòk li alèz tou, si l vle retounen vin viv ann Ayiti pou l al viv. Se pa kòmsi fè peyi a, nou piye l, n al sere kòb lòt kote, epi pitit nou lòt kote yo pa gen espwa y ap tounen ann Ayiti ankò. Fòk nou panse ann fè peyi. Lajenès, lè n ap fè yon batay, an nou mete tout fòs nou, ann pa kite abolotcho vin pran lit la nan men nou. Paske depi yon nèg ou te nan, ou te minis, ou te senatè, ou te depite, ou te majistra, kèlkeswa pòs ke w te okipe a, depi lajenès ap goumen, ap mande chanjman, moun sa yo, depi yo ta rantre nan mitan nou, nou ta dwe chase yo. Nou ta dwe chase yo paske se yo ki mete nou nan kondisyon sa yo, se yo ki mete nou, se yo ki mete Ayiti nan fason sa a nou wè ke l ye jounen jodi a la. Paske Ayiti, nèg yo pa janm panse pou fè yon peyi pou nou menm lajenès pou nou viv. Se piye yo piye peyi a, pran tout sa k ladan. Kòb ki vini pou devlopman yo pran, tout kòb ki vini yo pran l, y al achte bèl kay lòt kote, fè konstwi bèl kay bò lanmè, fè tout bèl bagay yo epi nou menm nou toujou la. Aprè 5 an nou pral vote ankò. Y ap ay ban nou menm espwa yo ankò. 5 an sa ap fini, y ap ay pran lòt 5 an sou nou ankò. Se rete nou rete n ap wè peyi a de jou an jou, lavi vin pi chè. Timoun nou koulye a vin pa ka al lekòl, paske lekòl pa fonksyone ann Ayiti ankò. Ou gade jounen jodi a, timoun pa ka al lekòl. Donk se nou menm ki pou panse pou nou fè yon peyi. Epi m ankouraje chak grenn moun ki t ap gade videyo sa a, pase yon trè bòn nwi e n ap kontre nou yon pwochèn videyo. Demen si Dye vle nou konnen se sou Radio Télé Extrême Plus. Tout zanmi m yo, al renmen paj sa, Radio Télé Extrême Plus, se radyo moman an. Al renmen l si w potko fè sa. Enben n ap kontre nou yon pwochèn videyo. Tchaw tchaw!